Cheri, m te byen renmen ti moman nou pase a. Kòman w te santi w menm? Kòman w te menm? Anfòm? Ou pa santi ke nou byen ansanm ak mwen? Ou pa pran mache ou pa di mwen cheri. Ah bebe. But, ou prèske rive lakay ou. M ba w pè. Non, m pa pè. Ou menm ou pè wi. Pou mwen pè? Ou pa bezwen pè. Tchè, m pa janm pè nan nwit non. Depi avan m leve wi. 2 zè di maten, m ap al nan jaden al chache kabrit wi. M pa janm pè nan nwit non cheri. Menm si kay la tou pre a cheri, m ka mete w anba, m pa pè baby. Ou pa bezwen pè non. Non cheri, m di w m ap mennen w. Depi w wè m di w m ap mennen w, m ap mennen w. M pa, ou pè pou mwen? M pa pè zonbi cheri, janm ye a m pa pè zonbi, mafya tankou m baby. Baby m pa pè zonbi ok. Oh cheri, tout fènwa sa m ap gade la, la nou prale? M pa pè nan nwit men sa vle di ke tout fènwa sa m ap gade la, kay la anba la ou toujou vin leve. M pa pè nan nwit. Bon se sa. Sa pa vle di ke m pa pè nan nwit cheri. Sa k pou la? Ou pa wè sa mwen kwè? M pa pè nan nwit, sa k di sa? Pati! Pati! Tande cheri, ou wè l pa vle pati? Ou wè l pa vle pati cheri. Ankò di pa pè nan nwit. Men cheri, men. E pa l bouje bebe. Men l ap bouje bebe. Men l ap avanse bebe. Pati! Oh my God. Manman! Manman! Manman!